Cheve an fin fèt, men ni, wè, li vrèman lage, so li pa, m fè le mieux que possible, ou konprann, pou m jis m te vin avèk on. Salut tout moun, jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Nan videyo jodi an, nou pral wè kòman ke mwen fè cheve mwen e kisa mwen itilize pou cheve m pa kase, epi tou pou l pa domaje tou pandan ke l ap pran chalè lan. So mwen kontan ankò yon fwa pou mwen pote yon bèl videyo pou nou. Silvouplè avan w gade videyo sa, like, pataje, fè kòmantè di sa ke ou panse de videyo an. So m pa fò, so m pa fè cheve m pou kenpòt 10 an pou kont mwen, so nan studio m toujou ale. So jodi an, m te di m ap pote yon bèl videyo pou nou. Se pa sèlman manje w ap jwenn sou chanèl la, so w ap jwenn konsèy, anpil lòt bagay toujou. So m te di m ap vin avèk ti videyo sa pou nou, ou menm ki lakay ou nan moman, so kapab fè cheve w pou kont ou. An la, so tout kote fèmen, so m te di ke fò m pran swen tèt mwen. M gen 10 an depi m pa fè cheve m pou kò m, so m te di m ap eseye pase sa pou m wè si l mache. So m pral itilize sechwa sa. Epi kounye a la, kòm heat protectant, m ap itilize sa. Paske nou ka wè li ki se lwil sa pou cheve mwen. Color DNA System, m sèvi avèk sa. Defwa tou mwen sèvi avèk sa, Smooth and Shine. So, li se yon lòt pwoteksyon pou cheve w, si w ap seche cheve w. So, pou ede cheve a pa boule. I'm so excited. Ok. Yeah. Pou m ka kòmanse, so m ap itilize yon gwo peny konsa. Paske m pè peny anpil. Wè lajè dan peny lan. So m ap itilize l pou m ka separe cheve an. M pa bezwen fè l egal non. M jis bezwen wè kòman sa pral sòti lè m ap seche cheve an, ok? Ok, guys. So, kounye a la, m pran pati sa, m ap jis pran sa. M tache li. Pa menm konn kòman bagay yo pral pase. Ok, so la kounye a, epi m ap pran spray la, mwen spray cheve an. I'm so excited. Ok, m p ap twò mouye l non. M jis bezwen. M ap ba li tou, fè atansyon tou pou l pa tonbe nan je w. Ok. M panse m ka mete yon ti kal. M panse sa bon. Mete 3 spray paske m pa vle cheve m twò mouye. Bagay sa yo. Paske m te gentan mete ladann deja, e sa fè w wè m pa mete tout anpil. Paske l pa bezwen anpil. Kounye a la, m ap pran yon pati, m ap fè yon ti rale li. Li mouye wi, men pa kòmsi mouye konparativman jan l te ye a. So kounye a, m ap kòmanse dèyè, m ap fè yon ti rale l. Ok. Epi, we're gonna get started. I'm excited. M jis bezwen wè jan result lan pral ye a. So, chak sa mwen fin seche, wè, men kòman l sòti. Epi mwen annik bwose l. So, m jis ap fè efò. Ok, but, you see? So, li better than nothing, right? Li mye ke m pa t fè anyen. N ap ban m ti kredi an, paske men sa m fè yo so far, ok? So, m panse m fè a good job, right, guys? Men ni. Woohoo! So far, so good. So, si nou wè m ap gade anba, se paske mwen mete yon glas pi ba kamera pou m te kapab wè jan ke cheve a ap fèt. Ok, so men ni. M kòmanse wè bèl ti bagay la, sa w di. Alò, m pa fò non, mezanmi, men m fè efò. M ban nou yon bagay, at least nou wè m fè travay la vre. So, ann kontinye. Men ni, so yeah. So, sa vle di si m benyen sòti la, timoun, tèt mwen good to go. Ou te kòmanse epi ou jis pa kontinye l, so lè pou vin fè l ankò, so you just ap challenge yourself. So m gen lontan ke m pa fè cheve m, kòm m di deja, so sa fè l te yon ti jan bagay pou mwen, but so far, mwen wè m fè trè byen, men ni. So, m poko fin finalize l non, paske lè m ap fè final blow dry lan, so m ap jis mete ti sa ladann tou. Ok? So, either sa. M ka mete tou lè de. So, m ap sèvi avè yo lontan pou cheve m. Yo fè cheve m byen. So, cheve m pa janm kase fasil. So, m wè yo ala cheve m byen. So, m toujou itilize yo tou paske the heat protectant. Sa sitou. E sa fè lè m fin fè cheve m, m toujou mete l nan cheve an, menm lè m soti nan studio, m toujou mete l apre lè m rive lakay mwen pou cheve m pa pede kase akoz chalè an ki sot ladann nan. So, m panse m fè trè byen, guys. Many. Nan lavi rive pou yon rezon, so m ap poze tèt mwen kesyon, si te lè m te gen anpil, anpil, anpil cheve an, kòman m te pral fè la? So, m jis ap poze tèt mwen kesyon, like, how things is. Si nou wè m pran yon kantite konsa cheve, but m te gentan lè m ap fè anba yo, so m jis te separe l, nou konnen. M jis ap fè yon bagay pou jis pou cheve m ka jis bagay nan moman, jis pou la sòti un peu, paske m konnen tout kote fèmen, but se pa yon hairstylist ke mwen ye, so m jis ap ba yon bagay jis pou m satisfè tèt mwen, jis petèt si m ap, you know, pou tèt mwen kapab, you know, m itilize li nan jou ke la, paske m pa konnen pou jis konbyen tan sa ap dire, so, lè lavi ba w sitwon, ou prije sitwon, ou fè ji sitwon avè l, ok? So, when life gives you lemons, so you squeeze it and make lemonade with it. Don't mind me, guys. So, m just byen fini cheve an la, but, yeah. So, m ap pral pran ti lwil nan sa. Ok, m ap mete nan men mwen. Pa anpil, paske m pa vle cheve an twò grese, konprann? So, ok, mete la. Mwen bagay li, ben cheve an bèl, bèl, bèl. Menm si l pa parèt pwofesyonèl, men at least. Ok? Ban m kredi an. Apre sa la, timoun, ou bezwen fè cheve, rele m. Rele m, m ap fè cheve w byen. Ou pa kwè toujou? Apre sa w fin gade la, ou pa kwè m ka fè cheve w? Ou pa kwè m ka fè tèt ou byen? Ou pa kwè monchè. M te bliye di nou sa tou, sechwa sa, li vini ansanm avèk fouch sa, but m pa renmen l, li pral rale cheve m twòp, so m annik ap itilize sa pito. Epi tou, m te bezwen itilize, plis itilize nan stil sa, yon fason ke m te kapab itilize l avèk bwòs sa. Ti bwòs sa, m renmen l anpil. Mouri kite. M mèt gen nenpòt bwòs, men sa, eh! So, m itilize sa. So, ann nou kontinye, guys. So, lè m fin blow dry konsa, m fè yon ti bwose. Ok? Gade! Fè yon ti bwose. M ap ban nou nan love, paske m se moun Saint-Louis du Nord. Si w pa t konnen, se m toujou nou. Gade! Si w trennen sou li. Rezon pou ki fè m toujou fè yon ti bwose, se pou tout cheve yo kapab vin egal kontre ansanm. M konnen lè m fin blow dry li, so. M jis bezwen bagay li epi m fè yon detire l tou ansanm avèk bwòs lan, pou l kapab kenbe cheve an pa anba. Nou konnen timoun se ou k ap degaje w bay tèt ou yon ti bagay, so ou jis fè la sòti, konprann? So pou l ka kenbe cheve an pou mwen, olye ke se mwen menm k al kenbe cheve avèk men m, paske nan moman tou cheve an ap cho, epi tou tout air lan tou, lè l ap blow, l ap cho nan men m, so m pa t vle pou tout chalè a nan men m, so m jis kenbe l avèk bwòs lan. M tèlman renmen ti bwòs sa, franchman. M gen menm 10 an pase a bwòs sa. M gen lòt, m pase lòt bwòs, men sa li menm jis, gon bagay nan men m jis renmen. M pa konn kisa l ye, but m renmen l anpil. So, w ap wè ti bwòs sa anpil si m ap kontinye fè cheve mwen, si bagay sa ap kontinye, so w ap wè ti bwòs sa anpil. So, an menm tan tou, m ap toujou di tout moun pran prekosyon deyò an. M kontinye pou m di nou tou, pran bagay natirèl ki pou ede nou, pou n jwenn vitamin, bagay pou ede sistèm nou, epi tou pran vitamin pou booste sistèm nou, paske nou konnen kowonaviris lan tou, yo poko jwenn tretman pou li. So, tout sa w ka fè pou ede tèt ou, jis fè l. So, be safe, guys. But anyway, ban m kontinye fè cheve an. Ay, cheve m te vin fè jodi an. So, cheve m kòmanse ap vini, guys. So, I'm so excited. M kontan anpil, paske lè m te koupe cheve m, yo te byen ba, so y ap vini kounye a m kontan, kontan, kontan. M konn tande kontan, m kontan, m pa ka wait pou cheve an long ankò, pou m lage yo. Hey! Ok, so nou ka wè yon gran diferans ant de bò sa yo. Wè, men bò m fin fè an, men bò k poko fèt lan. Ok? So m pral kontinye la, epi, ya. Men ni, sa fin fèt, apre m te fin mete lwil la ladan li, m fin avè l. So sa fini, nou ka wè tout rebò tèt mwen. So la yo, so sa fini. Epi kounye a la m pral atake bò. Alright guys, so mwen kòmanse ap fè bò la kounye a. So mwen jis pran yon ti bagay konsa pou kenbe pati cheve san ke m fin fè an, pou l pa mele ansanm avèk sa, paske bò sa poko fèt. So men kòman sa ye. Ok, yo vrèman kout bò isi an la. Dèyè an kout anpil. So mwen nik kenbe l avèk bwòs sa konsa. Ok, m gade. Paske kòmanse swa konsa, m pa kwè l ap kenbe l, ok. Alright guys, men cheve an. Wè. Vrèman bèl. So, l vrèman lejè, ok? So, medam, ann aprann nan moman pou n fè cheve nou, ann aprann pou n fè zong nou, paske nou konnen tout bagay fèmen, so, yeah. So, cheve an fin fèt, men ni. Wè, li vrèman lage, so l pa, m fè le mieux que possible. Ou konprann? Pou m jis m te vin avèk yon bon rezilta, men ni, men cheve an. Ok, so m satisfè kanmenm, paske jan m di deja, m gen pil tan depi m pa fè cheve m pou kont mwen. M menm te bliye menm jan pou m fè yo, se nan studio m toujou ale. So, mèsi avèk tout moun ki te pran tan yo, ki gade videyo sa. Se te Lili's Cuisine. Kite kòmantè a pou di sa ke ou te panse de videyo an. N ap wè pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. So, si ou toujou vle pou m pote videyo jan mwen fè cheve mwen e jan mwen fè ti makiyaj mwen tou ki vrèman senp. So, kite kòmantè epi m ap vini avèk tout sa pou nou. Bye bye!